Buen día y bienvenido a todos mis amigos que están visualizando este curso a esta hora. Ya, como acostumbre, les traigo siempre muchas expresiones muy apetuosas para ayudarles en este idioma. Deja m salye nou. E m di nou byenvini sou videyo sa. Kòm jan n toujou fè l lan, nou toujou pote yon seri de bèl videyo dekspresyon nan lang espanyòl lan pou ou. Kounye a nou pral swiv avè m yon seri de bèl ekspresyon ke n pa dwe pa konnen nan lang sa. Ou menm ki deja gen yon bèl nivo, pa gen pyès pwoblèm. Videyo sa se pou ou. Ou menm ki se debitan, ankò plis. Ok, ann al gade. Expresiones apropiadas a saber. Yo di ekspresyon apwopriye ke w dwe konnen. Ann al wè èske ekspresyon sa yo, yo apwopriye pou konnen vre. Donk, sa n pral wè la yo, se yon seri de ekspresyon ou itilize nan konvèsasyon a lòt moun. Pandan w ap pale avè moun nan, chak fwa gen yon ti koupi, sètadi chak fwa ou fè yon ti silans pou tande moun nan k ap pale, epi lè w pral repran, ebyen, ou kòmanse pa yon ekspresyon. Ou kapab di de sorte que, wè, de telle sorte que, wè, en fait, donc, car, puis, wè, se enpòtan. Ann ale. De este modo, de este modo, esta expresión significa en francés de sorte que. De sorte que, wè, pa egzanp, w ap di yon bagay, pandan w ap tante bay moun yon eksplikasyon epi w di de sorte que, wè, lè sa m di de este modo, de este modo que tèl bagay fèt tèl jan. Dezyèm ekspresyon an se de modo que. Premyè lan se te de este modo. De este modo ki siyifi de sorte que. De modo que significa en francés de telle sorte que. Wè, c'est différent. De sorte que et de telle sorte que, m pa di l menm jan. Lè m ap di de sorte que, m di de este modo. E lè m ap di de telle sorte que, m di de modo que. Se vre. La troisième expression c'est de un modo u otro. De un modo u otro significa d'une manière ou d'une autre. Wè. D'une manière ou d'une autre, m di de un modo u otro. Si, de un modo u otro. D'une manière ou d'une autre, tèl jan fè tèl manyè. 4. Al fin. Al fin de que ou al fin, sa siyifi anfen. Anfen. O final. Wè. Anfen. O final. M di al fin. Si m ap di an fen kont, m di al fin de que. Ok? Nou la? A fin de. A fin de significa à la fin. Wè? Lè m di al fin e a fin de, se de bagay diferan. Cada vez que digo a fin, en francés digo enfin. Y cada vez que digo al fin de, digo à la fin. Se vre. Sin embargo, sin embargo, sin embargo siyifi cependant. Cependant. Sin embargo. Si no quiero decir sin embargo, puedo decir aun. Aunque. Setyèm ekspresyon nou an se quizás. M ka di quizá ou quizás. Quizá oubyen quizás. Cela signifie peut-être. Peut-être. Quizás. Si no quiero decir quizás, se puede decir a lo mejor. A lo mejor o quizás. A lo mejor signifie peut-être. Quizás signifie peut-être. Hay tres maneras para decir peut-être. La primera es quizá, la segunda es quizás y la tercera es a lo mejor. A lo mejor, quizás, oubyen quizá. Les trois signifient peut-être. Notre huitième expression, pues. Pues. Pues signifie donc, car, en effet, li siyifi puis tou. Pues, espero que comprende la manera que me siento. En effet, oubyen donk, m espere ke ou konprann jan m santi m. N ap kontinye. Mentnan, se entonces, entonces, o luego. Entonces siyifi alò. Jeneralman, entonces siyifi alò. Dakò? Chak fwa m ap di alò, m di entonces. Men pa enkyete w. Li siyifi donk. Li siyifi car. Lè m ap di donk, m ap di car, m ap di en effet. Puedo decir pues. De igual modo, puedo decir entonces. Entonces. Donc, car, alors. Il y a le mot luego. Luego siyifi ensuite. Ensuite. Ensuite, men sa l di. Luego. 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 Mira lo que me dijo. Ensuite, men sa l te di m. Si m pa vle di entonces, m ka di luego. Men, lèkspresyon entonces, Dominiken yo souvan itilize l prèske nan tout sa y ap di. Men, li p ap twò fasil pou tande yo di entonces. Gen ki di entons, gen ki di entonse, men yo toujou manje son S yo. Pafwa, Dominiken ka nan yon altèkasyon avè w, epi li di w yon vye koze la, epi ou montre l ou pa kontan, epi l di w, y entons. E kòm sa di an kreyòl, ou di, e alò, sa k pase w, sa w genyen? Y entons, hace lo que quiere, e alò, fè sa w vle. Ok, on continue. No hay problema. No hay problema. Ya, te comprendo, no hay problema con eso. Si, m konprann ou, pa gen pwoblèm avèk sa. Chak fwa m ap di pa gen pwoblèm, m di no hay problema. Si, no hay problema. Otra manera puedo decir eso es de acuerdo. Si, de acuerdo. De acuerdo significa dakò. Ok. Men chak fwa m di de acuerdo, li siyifi dakò. Ebyen, se pa gen pwoblèm. Ok. C'est la même chose kan m di no hay problema. Pa de pwoblèm. Ok. Si, no hay problema con eso. Pa de pwoblèm avèk sa. Dakò? Pa gen pwoblèm ak sa. Avèk sètitid. Wè, avèk sètitid. Nou konn sa sètitid vle di? Lè w di yon moun yon pawòl avèk sètitid, an dotre tèm ou te kapab di avèk fèmte, avèk asirans. Sa vle di moun nan pa bezwen doute. Pa egzanp, si m ap ba w randevou m ap vin lakay ou, fason m ap pale avè w lan, lè w ap gade ekspresyon vizaj mwen, sa ka montre w se avèk sètitid ke randevou sa a ap mache. Sètadi m ap vini san mank. Dakò? Lè m di avèk sètitid, se avèk asirans, se avèk fèmte. Enben, lè sa a m di con certidumbre. Con certidumbre. Con certidumbre. Avèk sètitid. Con certidumbre creía que vino a casa anoche. Wè? Avèk sètitid, m te kwè l t ap vin lakay la yè swa. Avèk asirans, m te kwè l t ap vini lakay yè swa. Wè? Con certidumbre creía que vino a casa anoche. Como lo dicho, kòm sè di. Ou pa souvan konn wè de moun ap pale, pandan y ap pale epi yo kase yon randevou, yo pran yon randevou, lè yo prale, yo di kòm nou dizon. M ap aprann nou sa. Dakò? Yo pa di kòm nou dizon. Yo di kòm sè di. Dakò? Se pa kòm nou dizon. Men majorite moun di kòm nou dizon. Anben nou menm k ap swiv mwen sou bèl videyo espanyòl sa yo, ebyen nou pa sèlman pote espanyòl pou nou, men nou pote anpil lòt bagay ki gen rapò avèk fransè, petèt nou ka te konn di mal, enben n ap aprann yo tou. Dakò? Yo pa di kòm nou dizon, men yo di kòm sè di. Ebyen an espanyòl nou di como lo dicho. Si, como lo dicho. Kòm sè di. Ok? Pa gen pwoblèm. De ningún modo. Sa se yon lòt bèl ekspresyon ankò. De ningún modo, no te creo nunca. O de ningún modo, no te creo jamás. En aucune manière, je ne te crois jamais. Wè, en aucune façon, en aucune manière, je ne te crois jamais, je ne te crois pas. Pa gen pyès posibilite pou m kwè w menm. Se sa wi m di la. De ningún modo no puedo creerte porque eres un mentiroso nacional. Pa gen anyen k pou fè m kwè w menm paske w se yon mantè nasyonal. Ann gade yon lòt. De acuerdo. De acuerdo siyifi dakò. Dakò. Ya, de acuerdo. Si no quiero decir de acuerdo, Puedo decir ya, ya, ya te comprendo. Dakò, m konprann ou. Ya lo haré. Dakò, m ap fè l. Ya lo haré por ti. Dakò, m ap fè l pou ou. Lo deseemos. Lo deseemos siyifi nou swete sa, nou espere sa. Si, lo deseemos, nou swete sa, nou espere sa, n ap tann sa. Era un placer para compartir este video con ustedes. Espero que van a aplicar estas expresiones con sus todas integralidades. Comprende? Chao.